Bonswa tout moun, se Motivasyon avèk Juan Simpatica. Si w ap gade videyo sa, petèt lavi fè w fè yon pòz fòse. Petèt ou pèdi travay ou, petèt revni ou koupe, petèt responsablite yo rete menm jan, men kapasite w tonbe. Mwen vle w konnen ou pa sèl. Mwen vle w konnen gen anpil moun k ap viv menm batay la nan moman sa. E gen bagay mwen bezwen di w jodi a, bagay moun pa di w souvan. Lè w pèdi travay, se pa sèlman travay ou ki ale. Lè yon moun pèdi travay li, se pa sèlman salè ki ale. Se sekirite ki koupe, se konfyans ki frape, se plan lavi ki chanje. Se nan mitan lannwit w ap reflechi sou kijan w pral peye lwaye w, kijan w pral manje, kijan w pral kenbe tèt ou pou timoun yo pa wè ke ou kraze. Pafwa ou santi w wont, pafwa w santi w febli, pafwa w mande tèt ou si w te fè ase, si w te bon ase. Se yon batay emosyonèl, pa sèlman ekonomik. Presyon an reyèl e li fè mal. Gade jan presyon chita sou zepòl anpil moun jodi a. Chak jou pri yo leve, chak jou bòdwo yo pa kanpe, chak jou responsablite yo pa diminye. Men travay yo ap koupe, depatman ap fè rediksyon, konpayi ap fè cut e moun yo ap tonbe youn aprè lòt. Se pa ti presyon sa mete sou yon paran. Se pa ti presyon sou yon jèn k ap eseye bati lavi. Se pa ti presyon sou nenpòt moun ki gen obligasyon. Strès pa yon jwèt, strès p ap jwe. Li antre nan tout kò w. Lè w pa gen travay epi gen responsablite, strès la vin yon lòt kalite doulè. Strès pa fè w enkyete sèlman. Strès ki fè w pa dòmi, strès fè w pè leve gade telefòn ou, strès fè w pè ouvri imèl ou yo, e strès ki fè w menm pè nanm ou. Anpil moun ap mache nòmal, men anndan yo ap kriye. Yo ap souri pou pa fè fanmi yo pè. Yo ap kenbe figi pou timoun yo pa santi chay la. Men se sa strès fè. Li kenbe w anndan, men jodi a, lage li. Pale de li epi respire. Si w pèdi travay ou, sa pa defini w. Kite m di w, pèdi travay pa vle di ou pèdi valè ou. Ou pa pèdi kapasite ou, ou pa pèdi entèlijans ou, e ni ou pa pèdi desten ou. Se ekonomi an ki chanje, se konpayi yo ki pèdi w, se sistèm nan ki boulvèse, se pa ou. Ou pa yon echèk. Ou se yon moun k ap lite. Youn nan bagay pou fè lè w nan moman difisil sa yo, ou pa dwe wont pou mande èd. Fòs la se pa fè tèt di. Mande èd pa fè w piti. Pandan tan difisil yo, moun bezwen moun. Gen zanmi, gen resous, gen sèvis kominote, gen fanmi, gen fason pou koulè jou a chanje. Sa pa fè ou pòv, e ni tou sa pa fè ou ti. Sa montre ke ou vle viv, e ke sa montre tou ou vle kontinye. Mwen konnen sitiyasyon an pa fasil. Mwen konnen ou konn kriye an silans. Mwen konnen ou konn mande Bondye pou yon chanjman. Mwen konnen w eseye kenbe tèt ou, men se pa fasil. Men, sonje sa, moman difisil pa dire. Moun ki gen volonte toujou leve. Ou pa bezwen fè tout bagay yon sèl kou. Fè yon ti pa chak jou. Sa ap chanje, sa ap amelyore. Ou p ap rete kote w ye a, ou pa sèl nan batay ou. E w gen plis fòs pase sa w pa ta panse. Se te Motivasyon avèk Juan Simpatica. Mwen espere ke mesaj sa yo ap ede w, e ede w grandi, ede w kontinye ak lavi, malgre tout tanpèt, malgre jan sa difisil, malgre jan wout la difisil, malgre pwoblèm yo. Men rete tèt frèt. Priye Bondye, mande Bondye wout, mande pou l ouvri chimen pou ou, mande pou l ede w, e mande li pou l toujou la avèk ou, mande li pou l retire w nan sitiyasyon ke w ye a. E ke m vle di w,. Chak moman difisil gen jou bonè yo, gen chanjman k ap vini. Rete poze, rete pozitif e ke Bondye beni w, ke Bondye chanje bagay yo pou ou nan yon ti tan ki pa twò long. E si w te renmen mesaj sa yo, m ap mande w silvouplè, pataje, abòne e n ap wè nan yon lòt videyo. Babay!